te gen yon anbyans papa. Jakmèl te gen yon anbyans. Se pa bagay pou te wè non. Lè yon nèg ap elve li te enposib pou pa renmen mizik. Paske chak dimanch nèg yo bò lanmè a, nèg yo ap bwè alkòl, fanm nèg yo la, zanmi nèg yo la, patnè yo la. Epi sa nèg yo te konn fè, nèg yo te konn kenbe yon grenn akò. Epi tout nèg chante sou li. Tankou la, m gen dwa fin flo, ou menm ou flo. Epi nèg yo, imajinasyon nèg yo te just mache a la minit menn. Ou konprann? So bagay sa yo te devlope skills ou. Lè w timoun, epi w anba zèl nèg yo, epi w ap tande nèg yo. Ou konprann? Ou te konn fè l tou? Oh, of course monchè. Of course man. Of course. Se nan konsa m aprann monchè. Se nan konsa m aprann. Se konsa m vin gen ti nosyon gita. Epi lè m vin antre Pòtoprens, solitid, kòmsi chagren, bagay, whatever, oubyen nenpòt ki pwoblèm mwen te gen, m te pase l sou yon ti pyano. Ou konprann? So, sa nèg yo te konn fè, m pral montre w jan nèg yo te konn fè l. Nèg yo te konn gen yon grenn akò, epi yo chante tout bagay sou li nèt. Men nèg yo alepòk se te plis chansonèt, e kòmsi e mizik sa yo ki te alamòd, ou konprann? Epi bagay sa yo, yo vin sèvi w kounye an, paske gen de akò ke w aprann, oubyen gen de skills ke w aprann, ou konprann, li anrichi, si w vle, kapasite w menm, ou konprann, li ba w, li fè w rich menm nan tout bagay, ou konn tout mizik, ou adapte w a tout mizik, ou konprann? Menm jan w wè ou menm kounye an, w ap tande mizik mwen yo, but, jan m konpoze mizik, se pa konsa ou menm ou pral konpoze mizik, èske w konprann? Men ou just aprann, epi ou menm ou pral devlope skills pa w, ou konprann? So, men kijan nèg yo te konn fè, nèg yo te konn kenbe yon grenn akò a yon moto, tankou nèg yo fè. Nèg yo gen kenbe akò sa a, pa egzanp, epi yon grenn nèg derape. Vénus mon amie, étoile de la nuit, je vous en prie, apportez-moi l'amour dont j'ai rêvé. Il est temps de venir m'aider. E pou tande nèg fò, aya! Voyez sur mon lit, il n'y a jamais eu qu'un oreiller. Et dans ma triste chambre, je m'ennuie. J'aimerais bien le partager. E pou tande yon rap nèg reponn, Oh, voyez. M pa konn si m sonje non. J'ai laissé ma porte ouverte et ma vie est offerte. M pa konn si m sonje non. À celle qui voudra, qui voudra de moi et lui faire un collier de mes deux bras. Tout, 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 ta, de, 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 de. Merci. Tande, wè, wè, bay, wè, wè, klere ap bwè pou lòt nèg antre, yon lòt nèg antre. Cheri, lè m te wè w, tande, aya. Nan ou m te wè te gen yon afè serye. Lè mwen gade, mwen wè w tonbe nan lanmè Jakmèl. Depi lè sa a, m dekouraje. Tout mòdèfòkè reponn. Tout mòdèfòkè yo nèt kòmanse reponn. Yon koral. Tande. Dekouraje. Tout nèg ansanm, wi. Dekouraje. Dekouraje. Epi w wè yon lòt nèg antre. Ay manman, manman, ala ou bèl. Ay cheri m ap gade w, ala ou bèl. Nenpòt sa k vin nan tèt yo. Yo flo pou yon fanm, yo flo pou whatever. Se pa yon mizik yo fè? Non, tankou sou menm akò a. Yo gen dwa fè mizik la sou plas. Selon sa. Aprè sa ou tande nèg yo di w, ah, chanje akò, chanje akò. Epi w wè nèg yo derape. Yo gen dwa nèg yo derape konsa. Kenbe la, kenbe la, kenbe la, kenbe la, kenbe la, kenbe la. Tout nèg yo k ap chante. Kenbe la, ou tande yon nèg. Ay, pami tout tèt kale, tèt bagay la premye pri. Ou tande, kenbe la, kenbe la, kenbe la. Ou tande yon lòt nèg. Woy, kabrit pa famasi, tout tan l ap kaka ti grenn. Ou tande, kenbe la, kenbe la, kenbe la, kenbe la. Yo, nèg yo te tèlman trip lontan. E se konsa kòmsi pou aprann tout stil mizik, pou aprann tout stil bagay sa yo. Ou konprann sa m di w la? So sa w ka fè lè w ap ak mòt ou, ou ka lage yon beat, epi nou kòmanse trip sou li. Ou konprann? L ap ba w skills, man. Li devlope nenpòt ki bagay ki vin nan tèt nou. Ou konprann?